Bonswa mesye dam, la sosyete bonjou bonswa. Sivan lè nap gade videyo sa, map mande nou silvouplè, tanpri. Chanèl Solidarite Production, se yon chanèl li pote yon non, men avèk nou menm lap pivote, san nou menm li pap ka pivote. Men poun fè sa jodi a, tanpri silvouplè, banm kèk segond. Pa bliye abòne ak chanèl Solidarite Production. Se yon fason ki pèmèt ke pou nou gen plis enfòmasyon se tout sa k ap pase, epi pa mwayen nan pou nou kapab tou pivote vè lavan, gon sètèn bagay ke nou anvi patisipe, nou anvi kolaborasyon nou, men se pa rapò avèk nou menm ki pou fè nou rive. N ap di ou, chanèl Solidarite Production, lè w abòne avè l, ou p ap defisi, ou p ap pèdi anyen, ou p ap peye yon goud pou sa, silvouplè. Si w Ayiti, w ap wè l make s'abonner. Klike sou s'abonner, w ap ti klòch la ap parèt. Klike sou ti klòch la, w ap retire l sou pèsonalite, mete l sou tout a chak fwa nou pibliye yon videyo pou jwenn li. Si w Sendomeng, w ap wè l make escrito. Klike sou li, menm jan. W ap retire l sou pèsonalite, w ap wè l todos. W ap klike sou todos, a chak fwa nou pibliye yon videyo, w ap wè l. Si w Etazini, w ap wè l make subscribe. La, m panse, depi w aktive kloch notifikasyon an, ou p ap rate okenn videyo. Se zanmi pa w, Ebel. E m panse, n ap rejwenn mwen. N ap toujou like videyo yo, n ap kòmante yo, n ap pataje yo. Pou nou kòmante l kote m fè erè. Pou nou kòmante l kisa m pa t di m ta dwe di. Pou nou kòmante l kisa pou m di k ap pi bon paske nou vle travay nan enterè pèp la. Nou konnen gon bagay k ap pwòne an Ayiti, se revolisyon. Yon revolisyon fèt, s on fason pou se lè yon peyi pa viv nan lensekirite, nan chomaj, lamizè elatriye, ebyen, gen yon revolisyon k fèt ki pou frape pye l pou l di sa pa ka pase konsa, li lè li tan pou Ayiti sot kote l ye a. Jodi a, m ap vin rakonte nou, paske Guy Philippe pran yon inisyativ. Inisyativ li pran an, n ap mande pèp ayisyen kanpe dèyè inisyativ Guy Philippe la. Menm lè gen de jan de moun ki pa renmen l. E m ta mande moun e jounalis ayisyen yo, li lè pou nou pran konsyans. Kesyon n ap poze Guy Philippe yo pou nou pa poze yo. Wi l te kondane Etazini, kisa l ap vin fè la? Alò, jounalis machann mikwo avè nou m ap pale. Alò fò n toujou rete nan kras, fò Ayiti toujou rete nan sal, fò Ayiti toujou rete nan lensekirite epi nou menm n ap fè milyon. Ariel Henry ap ba nou milyon. Ebyen, jodi a sa fini. Guy Philippe frape pye l atè, popilasyon an dèyè l, kòmanse nan gran nò a, popilasyon an dèyè l. Plato santral avè l, sid gran sid avè l. Kijan n ap fè nou menm nan ti bout lwès la, ti bout Pòtoprens la? Lè m di lwès, m pa di tout lwès. Hein? Akayè pa ka viv, Kabarè pa ka viv. Hein? Moun Kafoufèy, yo pa ka viv, yo pa lakay yo. Hein? Moun Mayani pa ka kanpe lakay yo, se sa nou vle jounalis. Machann mikwo, e sa nou vle? Nou konnen, nou konn kot, tout moun konn kote nou kanpe. Tout moun, tout Ayisyen konn kote nou kanpe. Nou mèt tann. Revolisyon an, petèt pa t janm gon revolisyon ki fèt senp. Ki fèt senp. Li toujou gen gè ladan l. Men tou, m ta swete nou nou menm, pou nou ta manyen bose bagay yo, pou nou di peyi a pa ka rete konsa. Jodi a, nou pral moutre nou ki kantite moun Guy Philippe gen dèyè l nan Gran Nò a. E ou menm jounalis ou menm, sa w ap di la, ou menm, avan m ap pale, ou menm ki t ap poze Guy Philippe vye kesyon krab sa yo, li te kondane, li te plede koupab. Men wi l plede koupab. Di Guy Philippe se yon entèlijan l ye. Li jwe entèlijan an pou l retounen. Wi, pou l vin sove pèp la. Jodi a, nou mande pèp ayisyen an, tout pèp ayisyen an leve debou. Leve debou. Paske Guy Philippe, nou wè son ti zèl mayo, ti zèl chemiz ki sou li, de men l, de pye l, de bra l. Nou aprann ke Ariel Henry prepare des asasen ki nan polis lan. ki nan lame a, ki nan sektè prive a, dè asasen ki antoure kapital la. Bandi l kreye yo. M pa di tout non, paske gen bandi, m panse yo kòmanse pran konsyans ke peyi a pa ka ret konsa, zam nan ap cho nan men yo, si gon revolisyon, yo menm y ap mete l atè, y ap padone. Pèp la pa mal pou padone moun. Nou wè pèp ayisyen mal pou bliye. Si pèp ayisyen te pa t mal pou bliye, yo pa t ap aksepte 1994. Paske si y ap sonje 2015, kisa k te pase? Hein? 1915, pa 2015 non, 1915. Yo sonje kisa k te pase 1915. Rantre l antre a, yo kraze palè avèk Lekont, rantre antre, epi y al vòlè 2 milyon dola nan bank BNC. Pèp la bliye sa. Yo masakre pèp la, pèp la bliye sa. Yo pran Chalmay Peral, yo sèvi avèk menm ou menm, ti tèt grenn nan, pann Chalmay Peral sou plas piblik Ench. Pèp la bliye sa. Men fwa sa a, jèn sa yo, mwen menm, m prale, paske m gen laj, se sou woulib mwen ye. Men m ta swete jèn k ap vini yo, pou yo ta jwenn yon lòt Ayiti. Jodi a, nou menm, pèp ayisyen, nou aprann ke yo sekoure Pòtoprens nèt pou yo detwi Guy Philippe. Yo fè l Latibonit, li pa ka pase. Paske yo p ap ka janbe pò sa a. Y al fè l nan Nò, l pa ka pase. Y al fè l Plato Santral la, l pa ka pase. Kounye a la, y ap veye l Pòtoprens. Jiskaske m aprann Ariel pral met on manda dèyè Guy Philippe pou y arete a di depi gen manda, pral gen masak. Men, nan 200, nan demi milyon moun, 200 mil, 300 mil, demi milyon moun nan lari, dèyè yon sèl moun. Ou ko janm wè sa? 1 milyon moun nan lari dèyè yon sèl moun. Ou ko janm wè sa? Non! E jodi a, ou pral mete yon manda, pèp la pap vle yo pran Guy Philippe, yo nya yo pral fè masak sou pèp la, epi Ariel ap sanble ti kò polis li ki avèk li, nèg ki dèyè l yo, epi li pati avè yo, epi zafè peyi a. Mesye polisye yo, m renmen nou anpil. M konn se pa fòt nou, m konnen se pa fòt nou. Men pran konsyans, lè yo pran yon frè polisye parèy nou, yon bandi pran l, li tiye l, li koupe tèt li, li mete l sou yon wòch, li mete yon boutèy wonm devan l, li di pou l bwè l. Li pa ka bwè l, kounye a yo pran tèt li, fè balon, ap choute l. Ou menm k dèyè Ariel la, ou menm avè w m ap pale. Ou menm menm m ap pale. Pran konsyans. Jan w wè yo fè frè w la, yo ka fè w li tou. Ariel pa gen pitye pou pyès moun. Lè yo touye frè w la, kisa Ariel di? Lè yo touye manman w, kisa Ariel di? Lè yo pran pitit polisye a, 3 ti mesye yo pran k pa gen anyen nan men yo, yo fin arete yo, metrize yo, olye y al mete yo nan prizon, yo fizye toule 3. Kisa yo di? Lè yo pran, yo fè tout moun Kafoupèy kite Kafoupèy, kisa Ariel di? Lè yo pran Mayani, kisa Ariel di? Lè yo pran Kwadèpè, kisa Ariel? Sa di ke peyi sa a, li lè li tan pou nou pran konsyans. Mezanmi, ret gade videyo a jiska lafen. Jodi a, m pral montre nou ki sa k pas dè do Guy Philippe nan Gran Nò a. Ou menm, jij la, ti manda w la, ou p ap ka fè sa w wè nou te fè Jovenel la, nou p ap ka fè Guy Philippe li. Mete yon manda jiskaske l asasine. Men, nou menm jounalis yo, di m non, mesye, di m non. Se manda sa k asasine Jovenel. E nou kenbe menm kout, nou pa menm denonse manda y ap met dè do Guy Philippe la pou y asasine l tou. N ap toujou rete avèk Ariel ap kraze peyi a, avèk André Michel, Marjorie Michel. Epi, tout ti pèp la ap soufri, l ap peri. Nou pa gen konsyans, nou pa wè sa menm. Hein? Epi, apre sa, jij la al kouri, l al kache Kanada. Jiska mentnan, Kanada ap sanksyone moun, yo pa ko janm sanksyone l pou yo voye l vini, pou l vin nan penitansye, pou l vin reponn a ki entansyon pou yon prezidan eli. Hein? Yon prezidan k al nan eleksyon, yon prezidan lejitim. Kounye a la, pou w met manda dèyè l, san manda l pa ko bout, e kisa l fè, l pa fè masak, li pa fè anyen. Se lenjistis. Men èske kote dwa a ye la? Ou menm jij la k t al koute Ariel lakay li a, pa gen pwoblèm non. N ap tann repons nou. Wè peyi sa a, nou p ap lage l bay nenpòt moun. Wè jèn yo, mwen menm m prale. Fòk jèn yo pran larelèv. Guy Philippe, Guy Philippe, kanpe sou 2 pye w, pèp la avè w. M ta swete lè nou pral pran Guy Philippe nan mitan pèp la, m konnen n ap tye tout pèp la nèt. Men pou lemond wè ki kote kriminèl yo ye. Ki kote nou mechan anpil mesye. Sa fè m mal. Silvouplè, mèsi anpil m kontan tande nou. Ou menm k fèk tonbe sou chanèl sa. Silvouplè, Pa bliye abòne ak chanèl Solidarite Production. Gen plizyè Solidarite m wè. Pridan mwen silvouplè. Solidarite Production. E n ap wè l, m panse n ap renmen l. E ann eseye, ann ede nou pou n avanse. Nou p ap peye yon goud pou sa. Ban nou like la. Pataje l pou nou silvouplè. Li enpòtan. E nou menm, jodi a, k ap pwòne, k ap preche yon lapè ann Ayiti. N ap preche yon rekonsilyasyon pou pèp ayisyen k ap soufri, ki nan mizè, ki nan kras, ki nan lensekirite. Ou pa ta renmen dyaspora yo tounen? Nou anvi tounen wi, mesye dam. Polis yo, silvouplè, ba nou chans pou nou tounen non. Pa koute bouch Ariel pou n al kouri sou Guy Philippe, pou n al asasine l kon y asasine Jovenel la. E nou pral peye kòd kase a. Y ap fè nou tout tounen vin nan prizon. Vin nan prizon Ayiti. Sa sèlman m di nou. Privè te pran 4 mwa, te pran 24 mwa prizon. Li pa t ase. Li pa t ase. Men fwa sa a, l ap ase. Nou menm tou, m renmen nou anpil polis yo. M renmen, mwen se bagay m renmen anpil polisye. M renmen sa anpil anpil. Li pwoteje sèvi. E mwen se nou k ap mouri. 2022, yo, 2023 rive, 2022, 2023, 37 polisye mouri. Sa pa fè nou mal mesye nou menm polis yo. Hein? Lòt la mouri kite ti pitit piti nan men madanm ni, madanm ni nan lari, li pa konn si pou l moute, si pou l desann. Li yo di pwoteje sèvi, djòb polis se djòb lanmò, djòb sèkèy, se vre. Men èske w ap kite yon moun pran w, trennen w kouri al bay lanmò sa? Polisye yo, silvouplè, gad agoch, gad adwat, di sa a, m p ap fè l. Si yon moun ap batay pou l retire nou nan eta nou ye a, yo pral pran si, yo pral pran sèlman 300 polisye Kenya, yo mete deyò Kòtdivwa, poutèt y al nan gang avèk moun Kòtdivwa. Yo mete yo deyò. Nou menm nou pral peye 600 milyon dola pou y antre lakay nou. Sa y ap vin fè? Nou gen 1500 lame. Nou gen 14 mil polis, menm lè yo rete a 12 mil kounye a. Men menm lè pifò se Ariel la, y ap sekirite avèk bagay prive. Yo pa sekirite pèp la. Ti grenn yo voye al sekirite pèp la, yo voye al mouri. Ou pa rantre yo tou touye w. Mezanmi silvouplè, gade videyo a jiska lafen. M di nou mèsi anpil paske nou t ap tande m, n ap koute m, n ap gade m. E kontinye abòne, pataje, kòmante, like. Anpil, m ap di nou anpil mèsi. M pa konn kijan m te ka remèsye nou. M pa konn kòman m te ka remèsye nou. Fè sa pou mwen, silvouplè. Sèl bagay m pral montre nou kòman Guy Philippe nan Gran Nò a, kantite pèp ki dèyè l nan Gran Nò a. Sèlman nan Wanament, Gonayiv, Okap, e tèt chaje mezanmi. E Latibonit espesyalman gen kote nan Latibonit ki pa ko, li pa ko pase. Pou wè valè l. Nan Sid, Grandans, lè w ap gade Tigwav, moun m wè dèyè l. Miragwàn, tèt chaje. Ebyen nou menm, polis yo silvouplè, pa koute bouch moun pou nou elimine pwòp tèt nou. Menm moun ou wè yo fè nou touye a, yo menm yo menm k ap fè konbinezon fè yon lòt touye nou. Mèsi anpil. Ret gade jiska lafen pou nou wè Guy Philippe nan Gran Nò a. Mèsi anpil. Men Guy Philippe. Men Guy Philippe, men Guy Philippe. Men Guy Philippe. Kòman y ap resevwa Guy Philippe sou kanal la? Mezanmi, mezanmi, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la, fon ti kanpe la, paske, fon ti kanpe la. M pa kwè n ap desann non. Nou pa kwè n ap desann non. ap vanse. Kòmandan Guy, se poko la w ap desann non. Bay machin nan pase. Pa gen kote pou pran moun. Pa gen kote pou pran moun. E la se 65 moun la. E vwala, vwala. Batay la ranfòse. Ariel Henry men Guy Philippe. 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 Si w renmen Guy Philippe, bat bravo pou li. Bat bravo pou lòm lan. E Wanament fè yon jès la. Se yon jès ki demontre ke pou Wanament pa gen chwa, chanpyona sa ap dirije. Moun yo fè poste nan do Guy Philippe, pou Guy Philippe, pou chanpyona. Epi nou la, nou deja sèvle. Se konsa yo prepare pou Guy Philippe kapab vin nan espas la. Deja fè espas pou Guy Philippe. Jan n ka remake l la la, Guy Philippe debake nan kanal la. Ebyen, mesye dominiken yo tou kanpe an pozisyon de gè. Jan n ka remake l la la, yo te chita byen vag. Ebyen, yo sèlman wè foul la, ebyen, mesye yo mete yo an pozisyon. Jan n ka wè l la la. Se konsa sa ye. Jodi a sou kanal la. Moun sou moun ki vin resevwa Guy Philippe. Li lè pou bay peyi a yon chans. Pèp la pran Ariel. Sinon, tout sa k gen pou pase, tout sa k pral vin pase, se sou responsabilite anbasad amerikèn ak tout moun sa yo ki kenbe Ariel Henry ilegalman nan tèt peyi a. Nou pral fè tranzisyon, pèp la. Fòk gen tranzisyon. E sèt fwa si, se Ayisyen k ap deside. Se nou k ap deside, se pa anbasad ki pou deside. Li lè li tan pou anbasad sispann deside kiyès k ap chèf polis, kiyès k ap chèf lame, kiyès k ap premye minis, kiyès k ap prezidan. Anbasad la prèske di nou kilè pou n danse, danse oubyen kouche ak madanm nou. Tèlman anbasad la panse peyi a se pou li ye. Li lè li tan pou yo konnen ke Ayiti gen pitit li, ki gen pitit li ki renmen l ase pou bay vi l si l nesesè pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Nan revolisyon sa a, mwen di l, M ap redi l ankò, fòk nou kwè ladan l. Fòk nou kwè. Li pa kab fèt san pèp la. Li pa kab fèt san nou. Men mwen pwomèt nou, nou menm ki gen pou n batay pou pèp la, nou menm ki vle fè chanjman sa a, batay ke nou pral mennen kont sistèm sa a, kont statu quo sa a, ki gen 2 isi posib. Oubyen kriminèl ki pa vle wè Ayiti yo pase sou zòtèy nou, oubyen nou pase sou yo. Se konsa pou l ye. Se sèl jan pou nou jwenn Ayiti ke nou bezwen an. Ankò yon fwa mezanmi, moun Wanament, mwen di nou mèsi. Mwen di nou mèsi paske nou bay yon egzanp nan kanal sa a. Yon egzanp ke Ayiti ka vin ansanm, ke nou kab ini nou. Menm fòs ki ini nou pou nou fè kanal sa a, an nou ini nou pou nou jwenn fòs pou nou retire Ayiti nan sa l ye a la. Nou kab fè l. Si nou pa t kab, nou t ap di nou pa kab. Si pwoblèm ensekirite w nan peyi a, nan mwens ke 90 jou, nou kab rezoud li. Se pa yon pwoblèm grav. Li la, nou wè l, men l ka rezoud. Se Ariel, se ekip li yo, se volonte politik ki pa genyen ki fè ensekirite a la toujou. Jodi a, nou pa fè vyolans, nou pa vin menase lavi okenn moun. Nou jis di premye minis lan, ou fè tan w, ou fè lè w, al lakay ou. Ale, nou pa bezwen w ankò. Bay pèp la yon chans. E nou di anbasad, sitou anbasad amerikèn, sispann apiye Ariel. Paske nou tout moun ki viktim, tout Ayisyen k ap mouri chak jou, se responsabilite yo y ap mouri. Pèp ayisyen, mwen vin di nou mèsi. Konsa, m voye gwo kout chapo pou nou. Mwen wè kòman nou akonpanye pèp la tout tan nan batay sa a, batay dinite sa a. E mwen di nou mèsi nan non pèp ayisyen e nan non pa m. Mèsi anpil. Mwen konnen.